Kote ti gason sa? Se pa pou dat m ap tann li di l ap vini m pa janm wè l. Oh oh. Gen li di. Oh, kijan w ye? Ou konnen n poze, w ap limen manman. Se pa pou dat m ap tann ou la m pa janm wè w, ou pa janm vini. Sa ka rive m te pran nan blokis. Sa k genyen menm? M la, m te byen bebe. Sa k pase menm? W ap limen wi. M te vle penyen, ou konnen m pa gen kòb, m te vle pou te ban m ti kòb pou m t al penyen. Sa vle di la, ou gen kèk lòt nèg k ap jwe nan tèt ou? Oh. Ou vle kraze relasyon an? Sèlman m mande w pou w ban m yon ti kòb pou mwen penyen. Èske w vle kraze relasyon an? Se renmen w santi w pa renmen m ankò? Lè w wè m bèl, m penyen. Ou pa renmen sa? Ou pa renmen lè madam Men e sa, e pou penyen k nan tèt ou la, èske w pa bèl la? Men kisa w genyen? M gen menm de twa mwa avè penyen sa. Sa vle di ou pa santi w alèz nan relasyon, ou vle kraze l? Se pa kraze relasyon. Men ok, kisa w vle? Di m sa w vle. Ok, m bezwen pou m al fè ti mekòp, pou mwen fè ti zong. Pou al fè mekòp, pou al fè ti zong. Sa vle di zong Bondye ba ou a l pa bon? Li bon. Nan ki bagay fè mekòp bakòp ou te ye? Si m te konnen se pou sa ke ou te rele m la, bagay serye m pa t ap vini. Oh. Non, m pa t ap vini. Sa se derespektan li ye. Se paske ou pa respekte vizaj mwen. Kounye a pou ou rele m, m gen bagay m te ka regle. Kounye a ou rele m ou di pou m vini, epi kounye a se dega ou vin ap manke m la. Ok, enbyen, si yon jou ou vin vizite m, ou wè m bèl, m fè mekòp, m penyen byen bèl, ou pa ka di m anyen la non. Relasyon w bezwen kraze. Relasyon w bezwen kraze. M bezwen wè, m bezwen wè pou fè afè bagay bakòp mekòp sa tande. Bondye ba w yon zong m tande w bezwen fè zong. Oh, m ka, m ka nan. Talè w pral di m ou bezwen fè souf tou. Talè w pral di m ou bezwen fè tèt, ou bezwen fè vant. Ou gen zong, kounye a ou bezwen fè yon zong met sou li ankò. Ebyen pa gen pwoblèm non.